Zanmi Kesson yo, bonswa. E jodi lendi 9 mas 2026, se avèk yon gran plezi pou mwen, mwen ap grave videyo sa pou ke mwen kapab e pataje avèk tout zanmi yo aktyalite pou semèn nan. E nan espas kote m ye la, ankò yon lòt fwa ki se Kongrè Nasyonal nan peyi Brezil, kote ke jodi a, ankò yon lòt fwa, nou te vin diskite ansanm avèk e kèk palmantè sou e sou resansman ke nou lanse depi kèk jou ke n ap pale de resansman sa, se nesesite ki prezante pou ke nou kapab idantifye tout Ayisyen ki nan Brezil e idantifye pwoblèm chak Ayisyen ap konfwonte nan Brezil. Objektif lan, se ke gen anpil Ayisyen ki vini Brezil, men malerezman ki mal entegre oubyen ki pa t jwenn chans pou yo jwenn oryantasyon nesesè pou ke yo oryante yo nan peyi a. Donk, objektif lan, se chèche idantifye tout pwoblèm Ayisyen ap konfwonte epi pran pwoblèm sa yo pote l bay Leta Brezil e pou ke nou kapab jwenn yon solisyon pou sa. Pa kont, mezanmi, gen anpil Ayisyen ki pè parèt tèt yo, ki pè pou ke yo pa parèt nan resansman sa. Men m vle di w, resansman sa, se yon bon bagay ke l ap ye. Pou plizyè rezon. Gen anpil Ayisyen ki gen pwoblèm, ki gen difikilte, gen Ayisyen k ap dòmi nan lari nan peyi Brezil, gen Ayisyen ki pa gen dokiman, gen Ayisyen ki gen pwoblèm mantal, gen Ayisyen ki malad trè grav, yo pa ka jwenn asistans sosyal. Donk, jodi a la, nou menm nou deside pou ke nou chèche asistans pou moun sa yo. Men pou nou jwenn asistans pou yo, dabò fòk nou idantifye yo. Fòk nou konnen ki kote yo pozisyone yo, kòman sitiyasyon migratwa yo ye, e kòman nou menm nou kapab fè moun sa yo benefisye yon seri de avantaj ke peyi a li ofri. Pa kont, objektif resansman sa, nou menm, nou chwazi fè l de konsè ansanm avèk Palman Brezil la, oke, nou prezante pwojè a, pwojè a deja apwouve deja, anpil palmantè deja aksèpte pou yo sponsorize nou pou pèmèt ke nou fè reyalizasyon resansman sa. Pa kont, m ap mande ou menm Ayisyen, kontinye swiv mwen sou rezo sosyo yo, pataje enfòmasyon ke m ap genyen pou m pataje ansanm avèk nou. Donk, si n ap gade la, pwojè a li nan men m, se yon pwojè ki byen defini, ki byen detaye, kote ke n ap gen chans pou ke nou rankontre tout Ayisyen ki nan Brezil. Donk, n ap kòmanse nan eta Amazon nan Brezil. N ap kòmanse, kòmansman se Manaus. Li prevwa pou ke nou kòmanse apati de dènye semèn mwa davril. Donk, dènye semèn mwa davril, se lansman ofisyèl resansman sa pou pèmèt ke nou kapab kòmanse, ebyen, chèche idantifye pwoblèm ayisyen yo e jwenn yon solisyon pou tout moun. Mèsi, se te zanmi nou Kesson, depi nan Kongrè Nasyonal nou te la jodi a, e dyalòg yo ap kontinye tout semèn nan, nou gen plizyè rankont, plizyè gwo reyinyon ki e date pou semèn nan. Donk mwen vle di w kontinye swiv mwen e m ap toujou vin aktyalize w sou tout sa k ap pase. Mèsi, se te zanmi nou Kesson.